Depi w moute sou YouTube la, w ap jwenn mwen featuring avè tout nan kanaval. E Lil Way yo te rele m. Lontan w konn Lil Way te feat anpil moun. Lè sa e mwen k ap kraze yon DJ pa ka pa vin chèche m pou m sou cha, pou m tout kote pou m fè kanaval avè w. E byen si w ap wè, m gen yon kanaval, m te menm lontan, e yon kanaval m te fè pou Dad Sound, mwen menm, Epòk sa Wendy t ap bat moun tou. Bon, m se yon nèg ki sot nan ansyen jenerasyon, m kraze, m vin nan nouvèl jenerasyon. A e bon, men sa. Men piblik lan konnen anpil bagay de, ann di, ou menm avèk NG Mix. Bon, yo konn anpil bagay de nou paske lè m detounen nan nouvèl jenerasyon an, m eklate a misye. Yo vin a men misye te nan ansyen jenerasyon an tou, se vini l vini. Ou konprann, nèg te fè hit kamyonèt, bis, moto. Depi w potko fè hit sa yo, hit ou yo aprè yo lejè. Mwen menm sa fè m son nèg hit mwen lou. Lou. Pase m pase de kamyonèt a bis, se sa e la yo pou yo tande w nan 4 memwa, CD, kasèt, m pase hit sa yo. Wi, depi w nan CD, kasèt, ou konnen w te lou vre. Non, hit TikTok e hit atifisyèl. Ou aprè 3 mwa l ba w, 3 mwa fò mizik la fonse. Si l pa l, li pran yon mwa. Men lontan, Mizik te konn bay moun 5, 6 mwa alèz wi. Yeah, paske 8 è di maten, 7 è di maten pou 8 è oubyen 9 è, lè timoun nan pral lekòl, bis Pòtay Kafou Fèy la, bis k ap sot Kwadèboukè a, kamyonèt Jeral la, bon mwen menm, Jeral la rèlè sèl NG Mix avèk lavi wi. M konn monte yon machin depi l pral rive m prèske kriye pou m ka tande yon mizik m renmen. Ou monte men kounya, Moun ba w sa yo vle ba w, yo fè w renmen sa yo vle w renmen. Lontan w te renmen sa w vle, w achte sa w vle. Lè w parèt Kafou a, pou achte CD mizik ou renmen an. E sa mizik ou renmen an, yo pa ka retire l nan tèt ou. Kounye a ekip nèg, depi yo òde yon mikwo sou Amazon, yon chèz. Yo fè analiz, e analiz fò w al lekòl pou w fè l. Fò w ta aprann analiz. Yon nèg analize yon mizik nan yon sèl jou, l di l pa bon. E mizik se yon bagay lontan. Fò ta pran yon semèn wap tande l pou l rive jan pou l rive a e nan 2 zòrèy fò spikè w bon e nan kas pou w tande l. Pou w di si l bon men m wè nèg la tande l kounya l tou met kòmantè l di sa pa bon. Oubyen l di l bon. Hit tou hit. Hein? Oubyen l di l tou hit. Oubyen sa l renmen an li di manman! Tou hit. Li met dife on fire. Dife anba mizik la. Mizik la gentan kwit. Sa l pa renmen an menm li etèn li. Li etèn li vide dlo sou li li etèn li. Lontan l te pi bon papa. W achte yon CD ou di m renmen vag lavi m pran vag lavi. Men kounya yo vin a yon bagay yo baw di album sa pa bon non, men album ki bon. E moun kap di w album nan bon an lap danse sou li, lap fè plake, li tounen Jackie Chan, soperiye li doumen. E li vle. E lap pase. Men moun yo pa vle a yo peze li ap etèn zye sou ou pou yo di men son lòt e konsa l vin ye. Lontan game nan te pi bon, game nan vin pi eklere. Men m pap baw manti twò eklere a kraze game nan. Twò eklere a kraze game nan, wap wè pap gen larelèv non. Nèg ap fè dan zòrèy sou baton la ap chante. Nou pa wè pwofesè non, pou yo fè bon elèv. Wap janm jwenn yon lòt ti jèn. Nèg yo vle kenbe plas la. Ray Raymond pa tap natiralize monchè. Wi, e pa sèl li non. Ou wè sa l fè yon bèl atis konsa paske nèg la mèt fè li pap retire, li pap pran poz, fò yo wè l. Fò l toujou egziste. E depi yon ti jèn pral pouse wap wè la kanpay la fèt. Pa gen kanpay pou blow up, gen kanpay pou blow moun. Ok. E konsa Etchemay la kanpe. Etchemay la vin pi eklere, l vin pi pa bèl kounya pou mwen. Ok. Vag, konbyen tan w fè NG Mix? Bon, nou, bon, banm di w, nou pap tenas sou kesyon de DJ. Paske tout moun konn konbyen tan m te fè deja, tout moun Men sa k rive, gen, m pa vle, m pa vle vin fokis sou Non, nou pral fè l etap pa etap, paske la, yon istorisite de Vag Lavi, se anchènman n ap fè. Non, ok, ou konprann? Sa m sot di w, d'où sa m sot di w pou m fè l global. M di w sou tcheke tout DJ, yon sèl DJ, ou pa wè m site non l, w ap gentan konnen m pa chante avè l. Men m di globalman, depi w al tcheke tout DJ, Lil Wayne, Kanaval, m chante ak tout DJ. Sa vle di la, DJ pou m pa chante avè l la, m pa site non l men m gentan konnen l, lenkoni byen koni. Men apa de sa, m chante ak tout DJ, sa vle di pou n pa fè pèsonalite pafwa. Lè w vin, lè w wè yon moun rive yon kote, gon jan l pale de ou, lè w rive yon kote, gon jan w ta dwe pale de li. Ayisyen retire respè a, li vin ba l menm karakteristik a pè. Ou ka vin la, lè w pale de yon moun jan w pale, jan l pale, l pral parèt e pè w pè l ou menm. Sa vle di m plis. Donk ou deside fè yon rezèv, gen bagay ke w pa deside di nan mikwo. Non, m pa deside di. Ok. Pase pa se yon lè m sonje yo t ap fè top 5 DJ m rive nan yon emisyon. Ayisyen, depi w pa hang avè l ankò, li touye nou. Ayisyen pa janm ap biznis avè w pou di a, m ba w lamen, m ba w akolad, nou p ap frape ankò. E sa fè ex pa janm bon pou Ayisyen. Mande Ayisyen kòman ex ye, l ap di w ji sitwon, ki ji l ye, ji zoranj, asosi. Ou pa janm wè Ayisyen di w ex bon. Ex prezidan pa janm bon. Ex fanm pa janm bon. Ex zanmi pa janm bon. Donk men ou menm kòm moun ki te konn kolabore avè l, gen bagay ke w p ap di menm jan li menm, gen bagay li di, sa pa deranje w, men. M toujou prè, si m pa hang yon moun sa l te fè k bon an, m pa ka retire l, m jete l. E m pa ka gade l pou pa bon tou. Men gen de moun depi w pa kote l ankò, ou pa dwe egziste, sitou lè l regrèt ou. Yeah, yeah, yeah. Vag.